Apre jouktan nou fin bliye tout byenfè Bondye. O imilye nou pou n soti anba sa. Nou tounen lakay ou ankò yon fwa zanmi m. Nou retounen lakay ou ankò yon fwa. Si ke nou tounen, se paske mwen santi ou gen yon bagay w ap chèche. Paske mwen santi w ap soufri nan moman sa. Il suffit ke m vini. Ou rive nan yon kad ou pa kapab ankò. Twòp imilyasyon. Yo choute w. Yo boulvèse w. Yo pa vle wè w. Menm pwòp fanmi w, zanmi. A chak videyo, gen plis de 20 a 15 moun ki temwanye, men ou menm, se jou pa w la sa, se jou pa w la sa, ou bezwen, ou bezwen, ou bezwen temwanye, e w ap temwanye. Pa gen moun ki ka anpeche w. Pa gen moun zanmi. Lè Bondye ap beni w, li beni w nèt ale. Li beni w nèt ale. Li ale, ale, ale nèt. Mwen pa konn si m te gentan salye nou, ebyen m ap pwofite di nou bonjou e byen bonswa. Mwen antre lakay nou ak yon fòs paske m santi n ap soufri. Gen temwanyaj ki pral bay. Si w pa ka beni zanmi m, si w pa ka beni, m pral fè w travay yon lòt fason, jis pou sezi benediksyon lan. Depi w patisipe nan yon benediksyon yon moun, Bondye sèvi avè w pi rapid. Bondye delivre w pi rapid. Se sa k fè mwen di w zanmi, mwen pral fè w travay yon lòt fason jis pou w beni. Si ke m ap travay pou li, il sifi ke w travay pou li tou. Si sè Ketsia beni, Sè Ketsia ki te gon maladi anndan vant li, Bondye fè yon operasyon san kouto, ou menm tou ou pa ta vle sa, ou pa ta renmen sa zanmi? Ou pa ta renmen yon operasyon san kouto tou? Ebyen, kisa k anpeche w? Kisa k anpeche w zanmi? An nou travay ansanm. An nou met men ansanm pou nou beni. Si m ap travay, ou ka travay. Si m ap beni, ou ka beni. Si l fè l pou mwen, li ka fè l pou ou. Frè Jefferson rele m, li di m, frè m, m ap travay. Bondye fè l pou mwen. Non sèlman m ap travay, Bondye mete m yon kote pou m travay, yon kote ke m pa t espere, yon kote m pa t janm atann ke m t ap travay la. Li mete m m ap travay. Menm ke m fè 1 an m ap travay ak yon moun ki gen 10 an ap travay. M ap gen kòb pase l. Ouvè kè w, kite Bondye beni w. M pa konn si w konprann. Egzanp m ka pran avè w, menm ke w wè yon moun ap travay ou menm ou pap travay, anyen pa ka fè l fè siksè ke ou. Zanmi, depi w nan levanjil, depi w nan Bondye, menm ke w an reta, lè Bondye ap leve w, li leve w anlè byen wo pase tout lòt ki te kòmanse devan yo. M pa konn si w konprann, m pa konn si w sezi sa m ap di w la. Zanmi m, pèmèt mwen di w sa, benediksyon Bondye pa konn piti. Lè l beni w, li beni w nèt, pou w pa manke anyen. Moun pa ka anpeche w ankò. Ayayay. Sa se lòt bagay ki pral fèt la zanmi m, lòt bagay. Zanmi m ban m di w yon bagay, w ap moute sou chanèl YouTube la. W ap pataje l kantite w vle. M p ap fòse w. Paske travay Bondye pa ka rive la. Travay Bondye a pa ka nan kad sa la. Non, non. Sa se poko vi pa m nan sa. Paske pou moun ap beni, sè Jacqueline rele m li beni. Frè Ronald rele m li beni. Li fè 6 an. 6 an. Sè Margaret rele m li beni. Li te gen pitit li pat janm ka mache, men kounye a la Bondye fè l. Men poukisa l pa ka fè l pou ou menm? M pral fè w travay. M pral fè w travay. M pral fè w travay zanmi. M pral fè w sezi benediksyon lan. W ap moute sou chanèl YouTube la, w ap pataje kantite w vle. M p ap fòse w non. M p ap fòse w non. Pataje l kantite w vle. Epi w ap moute sou chanèl la, sou menm sou videyo sa menm osi. W ap ekri, men kantite w pataje. Epi kite non w. M pa konn si w tande sa m di w la. M pa konn si w tande. M pa konn si w konprann. W ap pataje l kantite w vle. Epi ekri non w. M pral fè w sezi benediksyon nan yon lòt fason. Paske ou soufri twòp. Paske gon bagay ki bare w ki fè w pa ka beni. M pral fè w sezi. M pral fè w sezi zanmi m. M pral fè w. M pa konn si ou pa konprann. M pa konn si w konprann. Mwen pral fè w sezi l yon lòt fason. W ap moute, w ap pataje l, epi w ap di men kantite m pataje l. Epi ekri non w anba. M pral fè w, m pral fè w wè mèvèy Bondye. Kèlkeswa sa k ap domine w nan moman sa a, ou pa gen pitit, ou p ap travay, ou gon bagay k ap domine w, ou gon doulè, ou san espwa, zanmi fè sa. Si w vle wi. W ap pataje l kote w vle. Kote w santi w, kote w santi w ka pataje l. Zanmi m banm di w. Zanmi banm di w. Sè Martine t ap soufri anpil. Li ekri m plizyè fwa sou chanèl YouTube la. Men Bondye fè l pou li. Li ekri m yè l di m Bondye fè l pou li. Gad yon mèvèy. Men sa Bondye ka fè zanmi m. Pa gen moun ki ka anpeche w pran benediksyon tande madanm. Lè Bondye vle beni w lan, pa gen moun ki ka anpeche l. L ap beni w. L ap vide benediksyon sou ou. L ap moute w bèl devan ènmi w yo, devan moun ki pa vle wè w yo, sa k ap pèsekite w yo. Sa k pral gen la? Madanm. Pataje, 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 pataje. An nou travay, menm jan m ap travay la. Nou ka travay tou. Sezi benediksyon an nan yon lòt fason, nan yon lòt level. Paske ou pa ka beni. Men mwen menm m pral fè yon travay pou beni. Frè Bako, mwen kontan pou ou zanmi m, frè pa m. Si Bondye fè w vwayaje, si l kase chèn nan, zanmi, mwen fè w wè kisa Bondye ka fè. Mwen fè w wè mèvèy Bondye. Lè m ap di w Bondye gran, lè m ap di w li mèvèye, ou di m manti. Men sa l ka fè. Gen de travay ou fè zanmi m. Kèlkeswa moun ki ta parèt anfas ou, ki pou anpeche w beni an, Bondye ap elimine l, l ap disparèt. Paske, lè Bondye deside beni w, li an kòlè pou sa k ap pèsekite w. L ap choute l, l ap elimine l, l ap disparèt li, paske l gen fòs pou sa. Kote moun ki prale yo? Kote moun k ap prepare syèl yo? Bondye beni w. Zanmi, ou gen rezon pou loure l, ou gen rezon pou adore l. Paske l retire w pami mò yo, li mete w pami moun sove. Gade si w wè de men m anlè, ou pa ka pale m mal pou sa, paske l fè nan lavi m. Ou pa ka anpeche m zanmi m. Imajine w pou tout kantite moun sa yo ap beni, epi pou chanèl YouTube mwen eta sa. Paske gen moun, gen moun, paske m sanble nou pa pataje l. E lòt yo k ap soufri a? Gen moun k ap soufri nan moman sa ki ta anvi jwenn yon videyo konsa. E lòt yo k ap soufri a? Nou pa ka beni pou kont nou. Si w pa ka beni jodi a, gade pataje l. Yon lòt k ap tann li jodi a, Bondye prè pou l ede l. Ou konn sa k fè w pa ka beni kounye a la? Paske ou pa mete konfyans ou. M pa konn si w konprann. Ou pa mete konfyans. Lè m ap pale w de konfyans, gade, pa mete l a 80 pousan. Mete l a 100 pousan, tande. Paske ou menm sa k fè w pa beni, ou mete l a 80 pousan. Ou pa fin kwè. Men gen moun la k ap tann li, ki mete konfyans ak 100 pousan. Imedyatman ou pataje l, moun sa sipoze beni. Paske l mete, li met konfyans li nan Bondye. Men poukisa w pa pataje l? E a chak fwa w pataje yon videyo ki pèmèt yon moun beni, ou patisipe nan benediksyon moun nan zanmi, Bondye fè kichòy pou ou. Li reponn ou pi rapid. M pa konn si w konprann. A chak fwa ou patisipe nan yon benediksyon yon moun, Bondye fè kichòy pou ou. Li beni w plis rapid. Poukisa w pa pataje l? Poukisa w kenbe l pou kont ou? Ou fin gade l epi w voye l ale epi w al dòmi? Ou ta pataje l zanmi m. Gen moun k ap tann yon videyo konsa. Sè Jacqueline. Mèsi madanm. Sè Ronald. Bondye beni w. Frè Marco. Bondye beni w. Sè Kaline ankò yon fwa, Bondye beni w. Sè Martine, ok, Sè Martine, Sè Martine, Sè Martine, Sè Martine. Bondye ap kontinye beni w. Frè Richemond. Frè Mario. Frè Brenois. Frè Jean Claude. Depi w monte sou videyo sa yo, depi w monte sou chanèl YouTube mwen an, sa k pou anpeche w beni an, mwen poko wè l, paske Bondye ap vide benediksyon l sou ou, Bondye ap beni w madanm. E l prè pou l beni w, si w pa beni madanm, se jou la k poko rive, pa enkyete w, rete an silans, Bondye ka fè l madanm, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen tris, Bondye ka fè l, li konn fè l, menm jan l konn fè l la, menm jan l te fè l la. Zanmi, San li mwen pap anyen. San li mwen pap anyen. San li mwen pa ka fè anyen. San li mwen pap viv. San li pa gen anyen m ka regle san li. Li se tout mwen. Se li ki gide m. Se li ki pwoteje m. Pou ki rezon m pa beni l? Pou ki rezon m pa louwe l? Pou ki rezon m pa ba l glwa? Paske l son Bondye ki mèvèye, pa gen tankou l, li se premye, li se dènye, mwen sipoze beni. Se sa k fè l vide gras sou mwen tout kote m pase.